Se si n ap pran, si n ap gade fizyonomi match la, men sitou rezilta ke yo vin, yo te konn fè fas a nou, pou yo menm se yon bèl pèfòmans, men pou nou se yon kontre-pèfòmans. Mentnan, si n ap pale purman de foutbòl, nou te totalman an desou de nivo ekip nou an, nivo foutbòl ke nou ta sipoze pwodui, ke se swa avèk balon an premyè peryòd, avèk trè pe de mouvman, pa de dekalaj, on arrive, on accepte les duels, on va plutôt chercher les duels, on crée pas d'espace, que ce soit le jeu entre les lignes, tout sa ke nou travay yo, difisil pou dezekilibre yon ekip ki konte sèlman sou jeu long e dezyèm balon, sitou ki rete an plas avèk yon teren malerezman ki pa ede jwè nou yo teknikman. Aprè, se yon kesyon de chwa. Chwa nou yo pa janm kowòdone pa rapò a apèl yo. Chwa nou yo pa janm kowòdone pa rapò a zòn de tèren kote nou ye a. Donk, sa eksplike an pati kontre-pèfòmans sa nou fè jodi a. Chwa yo sitou o nivo finish. Chwa o nivo de pas sitou. Donk, se finish, se vre ke nou gen de sitiyasyon, wi, de okazyon menm a plizyè repriz. Nou pa twonpe nou lè nou di ke se yon ekip de kont ki ap tann, yo genyen osi yo menm de sitiyasyon an kont. E mentnan, m panse travay la li anpil, jou yo pa long, nan 48 è, nan 72 è nou deja ap jwe. Donk li pral enpòtan dè mentnan avèk rekiperasyon jwè ki pe jwe, pa jwe ditou yo, pou n optimize ekip la deja pou madi, an esperan ke vwayaj demen an pase byen. Donk vwayaj dè demen? Vwayaj dè demen, rive nan Sendomeng demen aprèmidi, avèk yon jounen klasik ke nou pral optimize pa rapò a vwayaj la, kijan l ap ye, kijan ke jwè yo pral reveye demen. Donk sa pral pèmèt nou gen yon ide de pwogram demen dimanch lan. Men lendi nou deja nan vèy de match. Demen nou 48 è, 24 è aprè match, 48 è avan match, nou pa ka travay an entansite. Se pou sa ke nou pwofite fè jwè ki pa t jwe yo, nou tou pwofite yo fè dekasaj la, fè remiz an wout la trankilman, an esperan ke dè madi yo, y ap kapab avèk nou a 100 pousan. Nan kisa kontre-pèfòmans sa ka deranje objektif yo ki se ranpòte poul la e sitou kalifye pou Gold Cup? Gen anpil match, rete 5 match, 5 match, a nou menm pou nou tire de match jodi a tout leson ki pozitif yo, sètadi tout kote ke nou kapab amelyore ekip la e dèyè 5 match yo, match pa match, pou nou kapab al chèche objektif la. Mèsi bokou, coach.